Kounye a, men kijan relasyon w ye avèk Fabrice? M pa gen okenn pwoblèm avèk Fabrice. Finalman. Gen kesyon w pa poze. N ap pale de Fabrice Rouzier kanmenm. Wi, finalman, èske nou jwe, alò, bò kote pa w, ou patisipe nan mizik lan tou. M panse sa Fabrice t ap mande a, se yon bagay ou te ka mande tou. Malerezman, ou te gentan kolabore avèk Joe Edouard Philé avan menm Fabrice te fè reklamasyon pa l la. Non, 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 kolabore on stage. On stage, on stage. Paske lè mizik nan fèt, se sou YouTube m gade m wè mizik. Wè, wè, on stage. E m pa touche pou mizik. Ou pa touche, men jodi a si. M touche nan men Fabrice Rouzier an 2003. Wi, si jodi a, e Fabrice mande on konpansasyon pa rapò a èv li, e ou menm tou, gen ekstrè de ou menm, ou gen menm lejitimite a, èske ou te mande Joe Edouard Philé l? Sinon, lè Fabrice mande l, èske ou rann ou kont ou te sipoze mande l? Jodi a, èske pandan y ap rann Fabrice sa k pou li, yo ba w sa k pou ou? E m pa menm bezwen rantre la menm. Fò w rantre. Non, non, non. Non, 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 fò w rantre. M gen dwa, non, non, pou de rezon sansib. Pa gen rezon sansib, non. Non, m oblije, ki rezon sansib la? Pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, donk, si w rele m la kounye la, Guy, w ap fè yon mizik, ou di m ke bon, Bicha, e, monchè, m ap fè yon albòm, ban m yon kout men. Donk, m fè l pou plizyè djaz. Pa egzanp, e Tira, e Raoul Denis, m sonje m patisipe avè l sou yon mizik. Bon, m pa janm pale lajan, e m fè sa pandan yon dizèn, kenzèn de fwa. Ok, Ayiti Twoubadou, ok, yo te gon bidjè, yo peye m, ok, men si yo pa t peye m, m pa t ap gen pwoblèm. Wi, men la l pran lòt anplè, e ou te pale de nan Chokarella la, oubyen nan tout de tout de rien, ke w gon, kòman rele sa? Ou gon ID? Ok, ok, non, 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 w ap pale de IPI number? Wi, kèlke pa. Yeah, yeah, non, non, paske, bon, e zòn e Joe Edouard Philé a, yo te mande mwen pou m voye IPI number mwen, paske pou mwen menm, donk, ou t ap touche avan Fabrice Rouzier? E, men m pa touche anyen jiska mentnan. Poko? Non, vrèman sa pa enterese m. Kòb la poko debloke? Non, je suis vraiment désolé, sa pa enterese m. Lapè despri m pi enpòtan pou mwen. Pè despri pa rapò a kwa? Barbecue k ap Ou pral di m ouvriye ki travay merite yon salè? Atis, m te travay an 2003, Fabrice te peye m deja, e that's it. M satisfè. On sèl bagay ke mwen m bezwen, e se la, kòm m t on ti jan entèwonpi la, e fòk edikasyon moun yo fèt sou entènèt la. Gen jan w pa pale avèk moun. Paske m panse moun nan lè l gon telefòn nan men l, li panse ke se wa ke l ye. Ò, ou konnen gen bagay ou ka di sou yon moun sou rezo sosyo, moun nan ka pouswiv ou. Wi, sa se si. Fabrice gen dwa pa vle fè l, men ou ka pouswiv kenpòt moun ki manke w dega depi w gen prèv la. You know what I'm saying? So, lesansyèl, m panse ke, e, m ta swete ke, ok, Fabrice viktim de sa, Tonton Bicha viktim de sa, e Guy Wewe, li viktim de sa, ti mesye T-Vice yo, yo viktim de sa, kiyès ankò ki pran frap toujou? Yol Derose viktim de sa. M ap pale de kòmsi nan sa moun ap di, kòmsi san rezèv, m ta swete se dènyè fwa sa rive. Paske mwen menm kounye la. Resaman, Fatima viktim de sa anpil. Fatima frape tou? Ok? Donk, mwen menm, m ta swete ke se dènyè fwa. Paske, ou wè Dominiken an, li respekte atis lakay li, li respekte jeni ki sòti lakay li. M ap gade, m ap swiv sa k ap pase nan rezo sosyo an Dominikani tou. Men moun yo gon bemòl yo mete, yo fè ti plezantri, yo bay ti frap, wi, men yo pa rantre jis nan zo. Mwen panse, nan, mwen panse nan ka sa, mwen te fè yon apwòch deja sou sa. Gen de seri de moun anndan sosyete a, nou dwe yo respè. Paske, pa rapò avèk sa yo fè e kontribye anndan sosyete a, nou dwe yo respè. E se poutèt sa ki fè ke lè te gen pwoblèm, gen de seri de pwoblèm ki genyen, mwen te espere t ap gen de atis ki t ap pran pozisyon pou di konsa ke, yo, wè moun n ap pale de li a, men kiyès li ye, so relax. Men pandan yo t ap tire sou Fabrice la, m te sezi wè menm anpil atis ke misye kolabore avèk yo, bay tan e enèji, pa t vrèman gen moun ki te pran pozisyon pou te di, e yo, atansyon, paske majorite moun ki t ap joure Fabrice yo, yo se fanatik youn nan moun sa yo. So, sa vin pase e ki gen anndan Etchema la de manyè jeneral, m gen enpresyon ke lè se bra Tonton Bicha ki pran nan moulen epi tout moun ap kanpe gade, oubyen ap chichi anba. Bra Fabrice pran, y ap chichi, e bra Yol Derose, oubyen bra, men fòk atis yo tou ka di non, atansyon, sa, misye sa al rele Lionel Benjamin. E Lionel Benjamin, men kiyès li, men kiyès li ye, so. Respect des valeurs. Respect des valeurs. Paske jounen jodi a, anndan sosyete nou an, y ap pale de crise de modèle. Men dans la réalité, m pa kwè nou gen kriz de modèl non. Mwen panse pito, moun ki gen vwa yo pa fè pwomosyon modèl yo. M pral ba nou egzanp. Mwen rive nan Konfò, se la m te desann sou boulevard la. Mwen wè yon mesye ki chita ap manje. Epi m t avèk Wendy Charles, Wendy Charles di m se misye ki minis. M di minis? Paske m pa wè de blende devan. Minis Augustin. Wi, m pa wè sekirite, m pa wè bagay. Yo di non, se konsa misye ye. Misye di non, misye grandi nan vil Okap tou. Sa vle di ke la, li pa etranje. Misye di m se moto l pran, li pa bezwen sekirite, li pa bezwen de seri de bagay konsa. Menm jan mwen rankontre avèk DG ENAT sa, ke m te fè yon gwo pale ansanm avèk li, which is Penel. On lòt moun ankò ki ap mache nan vil la, ki pa oblije gen pil sekirite, pil dis, pil dat. E mwen panse ke jan de moun sa yo, fòk nou pale de yo, de manyè aske pou yon ti jèn k ap vini pa panse ke otomatikman ou rive direktè jeneral, oubyen ou rive minis, oubyen ou rive dis, ou oblije pran 50 sekirite, ap fè bri nan vil la, ap bloke, paske ou se yon sitwayen. Ebyen se konsa m panse se menm bagay la pou moun fè, pou yon moun tankou Yòl Derose, pou yon moun fè tankou Emeline Michel, pa egzanp, lè te gen pwoblèm Mika, mwen di nou pa ka monte pou nou. Oh, Mika menm, se dechire. Dechire.